bagay. Ou twouve Ayisyen tèlman imoral yo pa ka kretyen? Se sa w konprann de nou? M twouve w mal. Si w konprann paske nou son moun, nou son pèp barbar, paske nou se Ayisyen, nou pa al lekòl, nou pa konprann e ou tèlman ap inyore nou antank Ayisyen, ou fè entèvyou an fransè pou fè n konprann ke nou trè raz. E pa vre. Retire sa nan may nou. Nou se kretyen, nou konprann lapawòl. Nou konprann ke nou gen bagay nou pa ka fè. Nou se kretyen, se vre, men nou se moun avan tou. Nou gen san menm jan avèk tout moun. M pa konn sa w konprann de nwa, èske se nan koulè w konprann oubyen nan san? E m pa vle pou n al chanje koulè po nou paske sèvant lan di nou se nwa, nwa pa ka fè levanjil. Rete jan nou ye a. Se pa paske yon atis di nou pa ka, nwa pa ka fè kretyen pou nou menm nou pral chanje koulè po nou, nou pral fè koulè, nou pral fè, non, rete moun nou ye a. Rete moun nou ye a. Se yon konsèy m ba nou, rete moun nou ye a, nou se kretyen tout bon, n ap fè levanjil, wi nou konnen gen bagay nou pa ka fè. Bon, petèt sa k pa sou yo, sa ki pa sou yo sèvant, sa k rive w yo si w te legliz li pa t ap rive. Wi, ou vin konprann ke sa ki nan mond lan p ap janm anndan legliz. Jodi a, deklarasyon.